Une réalité pour mieux connaître notre culture. Tout à fait. Une bonne réalité pour que notre société soit réelle. Et oui, la santé est une réalité dans le show Réalité. L'émission Réalité, c'est une liaison entre vous et nous. Suivez tous les samedis sur Radio Télé Éclair. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Samdi 13 desanm 2014, m panse nou menm zanmi telespektatè nou ka fè yon ide ki kote emisyon Reyalite ye. Sèjousi, emisyon Reyalite pwouve ke nou plis reyèl ke jamè. Nan sans sa, n ap di tout zanmi telespektatè yo, salitasyon a tout moun ki branche Reyalite nan zòn sa. Ou menm k ap swiv nou, ou reyèl. E 3 moun sa yo k ap prezante emisyon sa, nou reyèl. Sofoni, kòman nou ye? Nou anfòm Peti, epi n ap salye zanmi telespektatè yo. Se toujou avèk yon jwa pou nou pote lakay ou emisyon sa ki se Reyalite, pou n al chèche tout sa k genyen pou enfòme ou. Pa gen manti, Nital, kòman nou ye, n anfòm? N anfòm Peti, paske m wè nou an plen è. Bonswa tout zanmi telespektatè. Bonswa zanmi Reyalite yo. Se yon plezi pou nou la avè nou nan emisyon Reyalite. E chèn 4 Télé Éclair, kòm nou toujou di l. E nou nan plas Bwaye. N ap bay reyalite ki genyen an. Donk, reyalite a jodi a, se kisa l ye, se kisa n pote pou zanmi oditè yo, zanmi telespektatè yo, paske n ap tou pwofite okazyon sa tou, Sofoni, pou nou salye tout moun Lagonav. Lagonav, oh wi. Oh wi, moun Lagonav ki branche cho sa, moun Mirbalè, moun Jeremi, e nou salye tout moun sa yo pou n di yo ke reyalite avè nou e nou p ap manke sa. Donk, Nital, kisa nou genyen kòm reyalite semèn nan? Waw, nou chaje paske semèn nan depi 10 se te jounen entènasyonal dwa de lòm. N ap pale de sa nan kilti la, n ap resevwa yon gwo potorik gason. Kilès sa? Kilès li ye? Se mesye Delem Renald. Oh! On lejand vivan, on lejand vivan, on lejand vivan. E n ap resevwa nan sante a, se doktè Hervé. Hervé Fourcand. Ou konnen ke tout semèn, e premyè semèn desanm lan, se te jounen entènasyonal sida. Ok, ok. Nou menm reyalite, nou toujou pran tan pou n pale de. Sa vle di nou fè mwa desanm sa kòm yon mwa de sida, hein? Se sa? Wè. Donk mwen kontan, m ap tou pwofite okazyon sa tou pou n salye PDG nou, ki renmen travay sa k ap fèt e ki ba kòb cho sa, ki depanse anpil pou cho sa, sa l ye jodi a. Donk, zanmi telespektatè, pa debranche televizyon lan. Si w fenk branche, w branche Télé Éclair, kanal 4, emisyon Reyalite. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. Reyalite se yon medikaman, reyalite li bon pou lavi, li bon pou tout zanmi telespektatè, li bon pou tout entènot yo, e li bon pou tout lòt chèn ki ta renmen reyèl menm jan avèk chèn 4. M panse aprè poz la nou tounen e nou resalye tout zanmi telespektatè yo pou nou di yo ke nou reyèl e nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman fò pou nasyon an e ki ditou pou moun ki viktim de li. Nou pral pale de gwo viris ki rele sida. Sofoni, sida, sa w konprann de sida a? Bon, sida, bon, kòm doktè a te di nou, se yon viris. Viris lan, se li menm depi li pwopaje nan kò, bon. Kòm nou konn di, yo di pa gen tretman pou li. Pa gen tretman pou li, men doktè sa a, nou pral pale avè l la. Sere tout koze w, pa al di tout bagay. Pa al di tout bagay. E Nital, sa w konprann de sida? Sida, sa m konprann, se yon maladi ki nan mond lan, sa fè lontan k ap ravaje lemond. Se yon maladi ki pa fè aksepsyon de pèsòn, tout moun ka pran l, depi ou pa fè respè w. Nou rankontre ak yon doktè ki pral di n anpil, ki pral pale n anpil de sida. Nou pral pale de yon gwo mesye ki se mesye doktè Hervé Fourcand. Yon gwo moun ki pral pale nou de sida. E, bon, mwen menm, nou konnen m renmen les femmes d'abord. Ah wi, nou konn sa. Les femmes d'abord, menm devan lanmò. Ah wi. Non, lanmò pa ladan. Non, pa vrèman, non, lanmò pa ladan, non. Ebyen, m lese le swen pou ke. Kiyès nan nou ki Nirtal. M pral, nou konnen sante m renmen sa. Non, sa nou konnen sa. Nirtal se yon bagay li adore. Sante se priyorite nou. Ebyen zanmi telespektatè, m ap kite nou avèk kolaboratris mwen Nital ki pral poze nou premyè kesyon an epi nou pral wè kòman doktè Hervé Fourcand pral mete akò nan maladi sa k ap ravaje lemond, nan fleo entènasyonal sa k ap ravaje lemond ki se sida. Ann al swiv. Nital. E doktè, bonsoir, byenvini nan emisyon Reyalite. Sida se yon maladi k ap ravaje lemond. Anpil moun tande pale de sida, men yo pa konnen vrèman kisa sida ye. Ou ka di pou zanmi Reyalite yo kisa sida ye egzakteman? Bonjour madame, enchanté de faire votre connaissance. Et j'espère que nou kapab mennen emisyon an a bon tèm, ki kapab enterese tout telespektatè yo. Sida se yon maladi enfektyez ki pwovoke pa yon viris. E sa k fè l ap fè plis ravaj, se paske se yon enfeksyon kwonik li ye. Mo kwonik la vle di ke li pran plis tan pou l parèt, li pran plis tan pou l fè sa pou l fè a, l ap fè l kanmenm. Okontrè dè enfeksyon egi. Pa egzanp, ou pran Ebola, ou pran kolera, tou de se enfeksyon tou, men yo egi yo menm. Yo fè ravaj imedyatman. Dayè, peryòd denkibasyon an, sètadi ke dire k fèt ant lè w pran viris la e lè sentòm yo pral kòmanse, se sa yo rele peryòd denkibasyon, li menm se kèlke jou li fèt. Kolera li fèt nan 21 jou, Ebola li fèt nan 19 jou, sida li menm li pran 4 a 6 mwa anvan l parèt. Donk se yon enfeksyon kwonik li ye li menm sida. Sa k fè l ap fè tout ravaj sa yo. Gen sida, pa egzanp, gen moun kòmsi yo pran sida tankou lè yon moun gripe oubyen li, bon gen plizyè sentom. Èske, ki sentom yon moun ka santi lè l fè sida vrèman, egzakteman? Pale de sentom, sentom nan ap kòmanse parèt petèt 2 ou 3 zan, 4 an aprè ke l gen maladi a. Donk si moun ap gade sou sentòm pou al chèche pwoteksyon, w ap pèdi tan w. Paske se yon viris rize, entelijan, kòyas. Lè l antre sou ou ensidyezman, se tankou w ap viv tankou menm avè w la, nou pa gen anyen. Men premye sentòm pou sèl bagay pou genyen, depi w tande ou santi ou gen yon feblès, ou gen yon lòt defektyozite nan kò w, ke w pa t oblije, ou pa t konn genyen lontan, chache wè yon medsen ki kapab voye w fè egzamen laboratwa. Paske menm medsen an, moi qui vous parle, m pa aksepte trete yon moun de sideyen tout tan m pa voye l nan laboratwa. Poukisa? Paske tout sentòm lan yo te la avan sida a. Tout sentòm ke sida a anjandre a, ke viris la anjandre a, yo te la anvan. Donk se pa sa k pou di lè w gen tèl maladi, pou kouri di ke ou genyen sida. Doktè Foucan humm aah m wè wap byen jwe paske m renmen sa e m panse zanmi reyalite yo tap trè mechan si yo pata voye konpliman sa pou ou doktè. Youn nan bagay ki enterese m mwen pral mande w doktè eske genyen plizyè tip de sida doktè m vle konnen sa. Viris yo rele immunodeficience acquise, se li menm yo rele sida. Donk se sèl sida k genyen. Sepandan, sepandan, li te, si yon enfeksyon kwonik li ye, au cours de son chemin, l ap fatige w anpil, chak moun an, chak moun an patikilye. Bon, doktè, ou kòmanse ale avè nou la avèk yon rapidite. Kounye an gen ARV. Èske lè yon moun fè sida, ARV an ka trete l? Il y a quelques années, madame, une quinzaine d'années, pwotagonis yo, alò moun k ap okipe aktè du traitement du sida, yo te vin ak yon pwodui yo te rele AZT. AZT a vle di azidotimidine. M pran jounal, m di l pa bon. Yo diskite avè m, men pandansetan pa janm gen okenn moun ki reponn mwen paske yo konn ki moun mwen ye. Yo pa janm reponn mwen, men y ap anmagazine tou sa m ap ekri, tou sa m ap di. Epi, apre 5, 6 an, yo retire l. Yo pa bay moun AZT ankò. Se mwen, votre serviteur, ki fè ekri tout bagay sa yo ki di yo li pa bon, retire AZT a. Koulye a yo ranplase AZT a pa ARV, ajan antiretwoviro. Sa antiretwoviro a ye? Antiretwoviro a, kòm ou te di, li ba w soulajman. Li fè w parèt menm ke w geri. Alò ke se pa vre ditou, ditou. Paske li menm, viris la, se ensidyezman, san w pa santi anyen, anyen, l ap detwi w. Lè w vini avèk antiretwoviro a yo, li ba w soulajman. Li fè w gwosi, li fè w vin bèl, li fè w pa gen okenn sentòm. Men, bat chen, tann mèt li. Viris la pa prese li menm. L al dousman, dousman, dousman. Alò, lè moun nan pran antiretwoviro a, ou pa geri. Ou pa geri ditou, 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 ditou. Okontrè, li koze w bann domaj nan kò w. Alò, sa, pèmèt mwen, madam, ke m ensiste sou ARV, antiretwoviro yo. Sa antiretwoviro a ye li menm? Antiretwoviro a se yon molekil ki pèmèt moun nan gon soulajman, gon mieux-être. Men sa l ye li menm. Antiretwoviro a se inibitè de pwoteyaz li ye. Pwoteyaz la se yon anzim li ye. Se yon inibitè, la konn sa l vle di? Anpeche tèl bagay fèt. Inibitè li koupe, li pa kontinye ankò. Inibitè. Bon. Inibitè de pwoteyaz la, men lè w inibe l, ARV yo, sa w fè ou menm, ou pa kite pwoteyaz la fè aksyon l pou l idwolize pwoteyin nan, pou pwoteyin nan tounen asid amine. E se asid amine a ki fè w kanpe la a toujou. Donk, lè yo inibe antiretwoviro, lè yo inibe avèk pwoteyaz la, y inibe pwoteyaz la yo, ou pa kapab dekonpoze pwoteyin yo an asid amine. E òganis la li menm, li p ap metabolize pwoteyin nan yo. Se asid amine l ap metabolize, l ap metabolize. Donk se sa k fè m di w, pandan kèlke ane, w ap santi w byen. Men, pwoblèm ki genyen, lòganis lan li menm, se avèk asid amine l kontakte pou l viv. C'est ce qu'on appelle la matière constitutive de la matière vivante, de l'homme. Donk, lè w elimine asid amine yo, ou itilize ak pwoteyin, tankou y ap fè koulye a la avèk ARV yo, òganis lan, gon jou, l ap destabilize nèt. Ce qui veut dire, si toutfwa ke ou yon lòt maladi, òganis la p ap reponn ditou, ditou. Ok, doktè, gen moun ki konn ap di gwoup sangen on moun ka pèmèt li pa pran nan sida. Èske w ka elabore kesyon sa? Èske w ka di zanmi reyalite yo, èske se vre ou manti? B plis. Aucun rapport. Aucun rapport. Eskize m. Toutalè m t ap pale de ARV, eskize m, eske m tounen ladan l. Se pou Leta, an lokirans Sante Piblik e Afè Etranjè, fè lejislasyon pou bloke moun k ap fè sèks lè y ap pran antiretwoviro yo. Kòman? Fo lwa, fo lwa, lejislasyon fo lwa pou entèdi moun yo fè sèks. Kontreyant, men se pa vre. Antre nou, moun ap toujou dewobe a mezi sa yo. Men kanmenm, lwa fèt pou la. Paske si w pa pran yon lwa pou sa, avèk tout kontrent li, wi. Si moun nan fè sèks la, ou dwa arete l, mete l nan prizon, wi. Men, ou menm ou ba l medikaman an, ou ba l medikaman an, ou regare, ou refè l. Donk l ap pral pran, l ap pral pilile l. Men èske ou ka mande moun sa a pou rete 1 an, 2 zan, 5 an, 10 an, 15 an pou pa janm al nan sèks? Se sa pou ta mande l. E fèt se sa. Men ou pa, ou ka rijid, men ou pa ka kenbe kòd la nèt, nèt tout tan. Se pou fè yon lejislasyon. Paske si moun nan konnen ke, kò an di volontè ou envolontè, si moun nan konnen ke si l fè tèl bagay, li pral kontamine tèl moun. Fò l konnen leta dèyè l pou yo arete l. E sesi è trè enpòtan. Trè trè enpòtan paske si n pa fè sa, peyi a ap fin pa tonbe nèt nan afè sida. Doktè Foucan, m poko ka di w mèsi paske m santi w ap byen jwe e w ap byen pale. Youn nan bagay ki atire atansyon m, konbyen tan yon moun ka viv avèk viris sa nan san l si l pa pran medikaman? Sida pwovoke anpil, anpil, anpil lòt maladi ki egziste avan l. Sesi è trè enpòtan. Se pa sida ki vini avèk tibèkiloz non. Se pa sida ki vini ak malarya non. Se pa sida ki vini avèk dyare non. Gon bann maladi se pa sida ki vini avè yo. Men lè w genyen l, sistèm iminitè la tèlman febli. Sistèm iminitè a tèlman febli, nenpòt ki maladi ka antre sou ou. Pa egzanp, si w gen sida o dènye tèm, ou gen chikungunya, l ap rann sistèm iminitè w bese, l ap tiye w. Se pa tèlman sida a ki tiye w non. Men se sistèm iminitè w, sa sida a fè sistèm iminitè w, li ravaje l, li fè l desann anba nèt. Nenpòt ki enfeksyon ap tiye w. Se ensi ke moun ki gen maladi sida a, ou gen CD4 plis ki mwens ke 100, nenpòt ti grip ap tiye w. Doktè, yo toujou di ke se nan rapò seksyèl moun pran sida. Wi ou non, eksplike pou zanmi reyalite yo. Il faut une porte d'entrée, une porte de sortie. Si w al fè cheve w kay estetisyèn, nan kout sizo a, sizo a pa byen netwaye, jèm nan rete sou sizo a, li ba w kout sizo plaw! Li fè w lejè emoraji, ou pran. Paske viris sida li menm, pi gwo chalè l ka sipòte se 56 degre santigrad. 56 degre santigrad. Donk si w al kay, premye bagay lè w al fè cheve w, lè medann nan fè cheve w, toujou mande pou sterilize tout enstriman yo. Kesyon pa m nan doktè, èske kapòt ka pwoteje yon moun a 100 pou 100 kont maladi sida? Ditou. M esplike poukisa. Kondòm nan li menm, se yon kesyon de milyadyèm de milimèt li ye, viris la. May latèks la se yon mikwon, milyèm. Sa k pi piti? Milya pi piti. Donk li pase. M te esplike sa deja plizyè fwa. Yon moun menm si w mete de twa kondòm, l ap reyisi pase kanmenm. Prezèvatif la, m ap di de aspè ladan l. Kote l bon, kote l pa bon. Pa egzanp, kòm antikonsepsyonèl, li bon. Poukisa l bon an? Paske espèmatozoyid la li menm, li pi gwo ke may latèks la, donk li rete. Donk moun nan p ap ansent. Espèmatozoyid la, wi, li p ap pase. Donk moun nan p ap ansent. Se menm jan lè w pran yon grèg kafe, m te di sa deja. Man kafe a rete. Sa dlo a fè? Dlo a pase. Paske dlo, H2O a, molekil li pi piti ke may twal la w ap fè a. Kondòm nan pa fè anyen pou li. Viris la pase atravè may kondòm la, atravè latèks la, li pase. Li pase atravè latèks la. E sa m di w, m di w, m pran afè kafe a, m di w, de kote, li bon kòm antikonsepsyonèl. Poukisa? Poukisa espèmatozoyid la pa ka pase? Paske l pi gwo ke may latèks la, ke may twal ki fè grèg la. Men tout ki pi piti ke may twal la, dlo a, H2O a, li pral pase. Li pase. H2O a pase. Paske l pi piti ke may twal la. Li pase. Sa k fè espèmatozoyid la pa ka pase? Paske l pi gwo ke may twal, may latèks la. Kounye a n ap pran sida, n ap pran viris sida. Viris sida li menm, li gen yon vitès vètijinez l ale. Viris la li menm, si w moun tankou m li ye wi. Donk, li gen yon konpitè nan tèt li, paske sa l vin fè a, fò l fè l. Viris la, sa l vin fè a, fò l fè l. Doktè Foucan, nou an 2014, èske zanmi telespektatè k ap swiv ou la ka konsidere sida kòm yon maladi danjerez nan lanne nou ye la? Sida, si sida te tiye w tankou kansè, tankou tansyon, tankou si w te gen yon kadyopati, maladi kè, ou ta kab di maladi sa pi ravaj, ap fè plis ravaj ke sida. Men lè w gen sida, ou pa konn lè w gen sida. Se la le drame du sida. Yon moun gen kansè, w al fè kay doktè, yo voye w fè egzamen, yo wè konbyen kantite de globil blan w genyen. Yo di w gen kansè. Donk ou stop. Ou konnen ke si w pa trete, menm si w trete, tan w ap trè, trè, trè redwi. Men sida li menm tèlman fè ravaj, ou pa menm santi l nan kò w. Ou pa gen okenn doulè k ap fè w mal. Anyen ditou k ap fè w mal nan kò w. Anyen. Ou pòte w menm jan avè m, menm jan avè l. Se lè l kòmanse bouke avè w, li pral tiye w. Lè sa a, li di, bon, etandone w pa anbete m, men men m ap kraze w. Epi nan de tan mouvman, li pote w ale. Doktè, mwen menm m ap vire bagay yo paske semèn dènyè lan ou te sou Télé Éclair, ou t ap pale, ou di ke ou jwenn yon tretman pou sida. Eksplike pou zanmi reyalite yo. Alò, medikaman m nan, pou vin, pou jwenn, pou ta kab elimine viris la, pa egzanp, nan 3 mwa, fòk ou ta anplwaye lavwa paranteral, lavwa enjeksyon piki entramiskilè. Koulye a, se avèk sizo, avèk siwo pa per os, sa vle di pa vwa oral, men bay moun nan li. Men, lè w konpare medikaman pa m nan avèk ARV yo, se de bagay totalman opoze. Medikaman pa m nan li menm, dabò m fè kontwòl la chak 45 jou pou m kontwole evolisyon tretman an. Paske gon lenfosit yo rele CD4 plis, se li menm ki mèt kesyon an. Se yon jeneral dame li ye. Ti selil blan yo, ti globil blan yo pa anyen devan viris la. Si w pa t gen CD4 plis la, viris la t ap tiye w nan 1 an, 2 zan. Men kòm se yon gwo nèg li ye, CD4 plis la, malgre tou, viris la rive tiye yo. Men lantman, se sa k fè w kapab viv pandan tout tan sa a. Men men menm sa m fè men menm, mwen pran yon medikaman, mwen ogmante CD4 plis la. Paske gen yon ekilib k ap fèt ant CD4 plis la e chaj viral la. Paske lè w tande yo di w se entèl chaj viral yo nil, viris la li menm, l al nan makwofaj la yo, l al repoze l. Fò w detwi l nèt, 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 nèt pou l pa janm parèt ankò. Paske la, non sèlman li mite, li metamòfoze, men li miltipliye. Gon pitit viris la yo, m pa di sa lòt jou. Les enfants du virus, konn kòman yo rele yo? Yo fè pitit tou. Ce sont les virions. Ce sont les virions. Viris la pa miltipliye tankou nenpòt selil. Pa egzanp, ou menm la, ou ka gen prè de 50 milyon selil globil blan sou ou. Ofiyamezi, gen k ap mouri, gen k ap tounen. Yo repwodui pa mitoz. Yo repwodui pa mitoz. Viris la pa pwodui pa mitoz. Viris la, li menm, li repwodui pa boujònman. M ap ba w ti egzanp. Ou wè nan fim yo rele, fim yo konn bay, kòmsi yo wè kon moun mouri, epi zòrèy la la, pye a la, epi apre sa ou wè moun nan ap rekonstitiye, moun nan ap rekonstitiye, moun nan ap rekonstitiye, epi se menm bagay li fè viris la tou. Li trete w pa boujònman. E nan inèdtan, li ka tiye prè de 4 a 5 mil selil ou. Donk ou pa reprezante anyen devan selil la. Virion yo menm, depi yo parèt, yo pi agresif. Paske yo konn yo se timoun, yo pa gen moun k ap kòmande yo. Yo avilou koulye a la. Donk maladi sida se yon maladi ke moun pran trè, trè, trè o serye. Maladi viris sida pli grav ke yon bonm atomik. Yo te lage yon bonm atomik sou Hiroshima, Nagasaki, o Japon, an 44, m kwè, an 1944. Men, peyi a viv toujou, peyi a la toujou. Sètènman ke gen de twa moun ki mouri. Men daprè le prezidan de l'ONUSIDA, ki yon Afriken, a 4 è di maten, le 8 desanm, lòt jou la, li 10 è, è de Paris, misye deklare ke gen 39 milyon de sewopozitif sou latè. 39 milyon. Sa ki depiste. Wi, sa ki depiste. Sa yo konnen. Answit, li menm, li di yon pawòl ke jiska prezan m pa ka esplike m li. Li di konsa ke gen 19 milyon sewopozitif ki seniò. M pa konprann li ditou. M p ap fè alizyon a fo negatif, nou pral pale de fo negatif toutalè. Men, an se sans, m ta lanse yon apèl ba madam Anna, non, reprezantan RFI an Ayiti a, madam Baron, a madam Amélie Baron. M ta mande l di telefone silvouplè pou mwen. Rele RFI pou mande prezidan ONUSIDA sa sa vle di 17 milyon sidéyen ki senior la. Doktè, n ap still rete nan zafè medikaman. Nou pa gen chwa non. Paske si yon gwo sitwayen kon ou k ap fè yon medikaman, m panse kesyon pa m nan la prale konsa. Èske medikaman w lan se yon tretman definitif oubyen yon soulajman, doktè? Li plis ke soulajman, m kab di yon tretman. Paske lè moun nan laboratwa, yo ba l egzamen an, ou wè tout kouman tout bagay ap mache. Se pa yon enfeksyon mikwobyèn, se pa yon enfeksyon bakteryèn. Ou pran antibyotik, epi moun nan geri, nan laboratwa li geri. Se pa menm jan an. Dabò, antibyotik pa fouti fè anyen sou viris sila. Ou mèt pran kont antibyotik ou, li p ap fè anyen sou viris sila. Donk medikaman pa m nan li menm sa l genyen, se ke chak 45 jou, m voye moun nan fè egzamen laboratwa pou wè kòman tretman an ap mache. Paske fò l mache kanmenm avèk rezilta laboratwa. M ap kontinye sou menm lanse Peti an nan koze tretman. Yon moun ki fè sida, ki gen viris la nan san l, tretman ou fè dekouvèt li an, konbyen tan tretman sa pran pou l geri yon moun ki fè sida? Pa siwo a, li pran anpil tan. Li pran anpil tan. Sètensi ke òdinèman, moun k ap pran siwo a, li gaye 60 CD4 pa mwa. Donk men menm si li twò piti, sa k fè nou pran tout tan sa yo. Donk obou de 3 mwa, obou de 45 jou, li ka pran pa egzanp 100 oubyen 95 CD4 plis. Donk m estime avèk lè m pase an stad vwa paranteral la, nou kapab genyen o minimòm 500, 400 CD4 plis pa mwa. Donk m kab geri moun nan nan 3, 4 mwa. Okontrè, m siyale n tou ke de tout fason byento m ap vin avèk de twa malad, si yo vle, paske ou konnen c'est une maladie sociale, moun nan pè pou moun nan, men gen de moun k ap aksepte pou m vini la a, pou m montre piblik la ke men tèl moun ki te pati ak CD4 tan, men koulye a kòman CD4 la ye. Bon wi doktè, selon sa w di, bon ou jwenn tretman tou sa, men ou te ka di pou telespektatè yo, pou di pou zanmi reyalite yo, e di pou mwen menm tou, pou Peti, pou Nital tou, èske tretman sa li koute? Èske se yon pri derizwa oubyen konbyen kòb sa ka koute? Sansib, madam. Men an jeneral, an jeneral, m pa mande moun yo chè. M pa mande moun yo chè. Ditou, ditou, ditou. Doktè Foucan, kounye a se nan konbyen n ap prale, se nan konbyen, sa vle di n ap konte, n ap konbyen. Doktè Foucan, èske w ka estime konbyen moun ou trete nan sosyete ayisyèn nan deja avèk medikaman w lan? Bon, koulye a m sipoze m gen 21 konsa. 21 gen k pati. Doktè, an depi de tout sa w di yo, m gon pwoblèm. Poukisa nan yon mond sida ap ravaje konsa, yon tèl dekouvèt rete sekrè, menm pou popilasyon ayisyèn nan? Le prêtre vit de son autel. Il y a tellement de courtisans dans le monde entier, si m ta bay medikaman m nan, ebyen, m ta, yo t ap anile l nèt. Donk, jiska nouvèl òd, jiska nouvèl òd, m mentyen silans mwen. M p ap bay li konsa. Sepandan, tout tan m ap pale e m bezwen entèvansyon madam Guillaume, pou sa m te di w, sa m te di w toutalè a la a, konsènan lwa pou yo pran pou fè tèl bagay la. Answit tou, men di madanm Guillaume tou ke pou l mete w telefòn wouj. Paske mwa, oke, m mande pasyan an kòb fò m viv. Men pa egzanp, lè m di yon moun rele nenpòt ki lè jiska 5 è dapremidi, si w gen pwoblèm de sante, m ap kab ba w yon solisyon minim. Se sa fè m te di madanm Guillaume, mete yon telefòn wouj. Paske apati de 5 è di, 5 è dapremidi jiska 8 è di swa, 5 è dapremidi e lè nan maten, tout lannuit, popilasyon aladeriv. Yo pa gen moun, yo pa gen doktè k ap pran swen de yo. Lopital jeneral surchargé. Lopital jeneral surchargé. Donk m te di madanm Guillaume ankò yon fwa pou l ta mete yon telefòn wouj. E pa m ap fè l menm menm koulye a la. Moun yo pa kite m an repo. Sepandan, m tou pwofite mande moun yo pa deranje m apati de 6 è di swa. Ou gen tout lajounen pou n rele m, pou n mande m ransèyman, men apati de 6 è kite m dòmi. Donk se sa m ta mande madam Guillaume pou l ta releye m mwen menm, apati de 6 è, tout lannwit lan, pou l ta mete yon telefòn wouj pou sa fè desèvis popilasyon an. Pa egzanp, li ta mete yon medsen jeneralis, li ta mete yon famasyen, li ta mete yon dantis, li ta mete yon enfimyè k ap reponn moun ki gen pwoblèm de sante pa telefòn. Dayè, sou bagay 4, paske mwen menm sou tout tan m ap fè bagay nèf, sou bagay inovant sa m di la a, pa gen peyi ki fè l. Men èske w wè jan madanm nan ta pran sa m di la la a, jan ke l ta vin yon gran minis? Pa gen okenn peyi ki fè l. Men m tout tan m ap reflechi, m ap fè bagay de nèf, m ap vin avèk bagay de nouvo, m ap inove. Donk sa fè m ta mande madanm nan li menm pou l ta mete telefòn wouj la, pou l ta kapab sèvi popilasyon an menm jan m ap fè l. Paske mwen menm, gon lè m ap rive m ap fatige. Figire w ke lè yon sware, 10, 15 moun rele m. Epi gon lòt bagay tou m pa renmen moun yo fè sa. Eskize m wi. Moun ap voye sms ban mwen pou di m maladi yo. M pa konprann anyen. M ba w bagay la gratis. Rele m nan telefòn. W ap voye mesaj ban mwen. Ou pa kab dyagnostike yon maladi nan mesaj. Gen de detay m ap mande w, se pou ban mwen l pou m kab di w si m ka ede w. Selon mwen, nou gen yon gran chèchè, nou gen yon gran. Egzat. Wi, savan nan peyi nou an la. Egzat. Yon veteran. Wi, veteran. Yon imòtèl. Bon, wi, vwala. Epi ki merite ankadreman. Wè. Ki merite vrèman, li vrèman merite ankadreman paske imajine w, gran kote ap fè rechèch sou maladi an epi yo pa ka trete l epi bon nou gen l la nan peyi nou an, atè a la nan peyi nou an. Mwen menm sa m ap mande doktè an, Èske si w ta jwenn, si Leta ayisyen ta vle ankadre w, li ta vle ba w yon laboratwa, èske w t ap dakò oubyen w t ap refize? M demann pa plis, men yo p ap janm fè l. Poukisa? M konnen. Paske moun k ap bak yo a, k ap ba yo kòb la, bayè de fon yo a, yo pa dakò avè m. M di twòp verite, madanm. M di twòp verite. Ou wè w vin entèvyouve m la a, pa etone w ke yo voye yon moun dèyè w pou espyone w, pou yo pran w nan men nan radyo, nan radyo, tele, nan tele, Tele Klè, pou yo peye w, pou yo peye w pa dola. Sa rive deja. Chak moun pran m fòmila, yo pran l. Okontrè m pi kontan, madanm, piske m pa ka peye yo sa yo menm ONG ap peye yo. Ou pa ta panse sa. Ou pa ta panse sa. Paske yo pa dakò avè m. Moi, je dis la vérité. Je dis la vérité. Et vous savez très, très bien, la vérité dérange, la vérité blesse. Mais ça peut sauver aussi. Exactement. Ça sauve. Ça sauve. Ça veut dire que ça peut, ça sauve. Men, koulye a la, yo p ap janm rele m. Malgré la bonne volonté de madame Guillaume, c'est une dame que je respecte, l ap fè bon travay, men li limite. Paske gen de kote li limite, se bayè de fon ki pou vin ede l. E bayè de fon yo p ap dakò. Kan Dieu di, pa egzanp, kondòm yo pa vo anyen an, alò yon moun ki gen yon izin kondòm, l ap dakò avè m? L ap ba madanm Guillaume kòb? Reponn non madanm. L ap bay madanm Guillaume kòb? Li p ap bay madanm Guillaume kòb. Donk se nòmal ke madanm Guillaume pa kab antre twò fon avè m tou. E men menm, m tou di w moun, kèlkeswa fizi revòlvè mete nan zòrèy mwen, depi lasyans di w bagay, se li m ap di. À l'instar de Galilée, ou konn afè Galilée a. Lè yo pral mete Galilée a lechafo, Galilée di latè tourne autour du soleil. Tout moun di se pa vre. Lè l pral moute ba la, konn ki fraz li di? Et pourtant elle tourne. Elle la se latè wi. Lè yo pral mete chafo nan kou Galilée, et pourtant elle tourne. Men menm yo p ap gentan mete bagay nan zòrèy mwen, men sepandan menm di yo sa menm respekte lasyans. Se yon bagay m pa ka konprann, yon moun k ap fè lasyans, ou wè bagay la devan w, ou wè selil, ou wè globil wouj la devan w, ou wè viris la devan w nan mikwoskòp elektwonik, pou w pa kab respekte lasyans. Tou sa m ap fè, m met lasyans devan. Paske lasyans pa gen manti. Oke? Doktè Foucan, kesyon m nan prale konsa, li p ap twò mechan e l p ap ditou. Men kòman w konprann politik syantifik peyi Dayiti? Il y a ce qu'on appelle la science, la politique scientifique. Hein, Mesye Petit, madam, lasyans politik, lapolitik syantifik, politik syantifik. Ann Ayiti, depi kèlke tan, yo pale de demokrasi. Demokrasi a, se yon demokrasi enpòte li ye. Ou pa ka fè menm demokrasi avèk peyi etranje yo, ki genyen to de skolarite ki pa menm jan ak pa w. Yo gen konbyen opito lakay yo ki pa menm jan ak pa w. Yo gen yon bann bagay ou pa genyen, donk ou pa ka tik tikak ou fè enstale demokrasi menm jan lakay yo, lakay pa w. Mwen menm m pa dakò avèk demokrasi enpòte a. M dakò avèk demokrasi alayisyèn. Sa m antann pa demokrasi alayisyèn nan? Demokrasi alayisyèn nan, se mezi w ap pran pou, pa egzanp, moun k ap fè twotwa yo, pou anpeche al sou twotwa a. Men pa de mezi drakonyèn non, pa de mezi ensitativ. Fò w di moun nan, ou pa kab al tèl kote, li pa bon. Se pa posib ke tout mas riral la inonde lè komin, lè komin Pòtoprens. Koulye a tout kote ou pase, ou jwenn machann dlo, ou jwenn machann papadap, ou jwenn bagay. Kiyès yo ye? Se moun ki sot lòt bò. M pa kont yo non. Men lè w, poukisa w pa bay moun sa yo travay? Poukisa yo pa fètilize tou letan de Miragwàn avèk etan Miragwàn nan? Poukisa w pa fè menm jan avèk etan Lakazweyi? Paske w pa kab di m w ap enpòte diri. Poukisa w enpòte diri alò ke w te kab fè pwodui diri an Ayiti? Menm depase kantite w ta kab bezwen an. Avèk 2 lak sa yo, ou kapab inonde peyi avèk diri, avèk mayi moulen. Tou sa m di w, demokrasi alayisyèn. Men lè bayè de fon an ba w 50 milyon dola, sa 50 milyon dola ap fè? Pou achte diri, pou fè tèl bagay. Peyi a vin pi mal de jou an jou. Demokrasi enpòte. An depi de tout sa m tande w di la doktè, e sa epate m. Men an tèm de konsèy pou jenès lan, jèn yo ki pi sible nan maladi sida, ki konsèy ou ka pote pou chak jèn k ap gade w kounye an nan emisyon Reyalite? Pou jèn yo, m priye an gras. Priye an gras. Ou poko menm gen 20 tan. Ou poko menm gen 20 tan non, ou deja sideyen. Jiska 25 an. Paske jenès la li menm se li ki plis ki li plis ki antrave nan bagay sida wi. Paske yo agresif. Kon yo wè yon fi, yo bezwen al nan fi a. Ti mesye yo trè agresif wi deyò a. Donk, mesye yo ak mesye yo tou, medam yo ak medam yo tou. Men non, kan je parle de mesye, medam yo tou. Men le pli souvan, tradisyonèlman, selon mès nou, hum, se gason an ki al dèyè fi a. Donk, premye moun pou teste, pou endike, se gason yo. Alò, jèn mesye yo, m tounen nan gras. Deyò a brital. Ti mesye, deyò a brital. Pa pran chans. Menm si fi a di w mete pwoteksyon, mete prezèvatif, di doktè Foucandi sa pap fè anyen, pito m rete konsa. Sètènman, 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 ou gen 20 tan, ou gen 25 an, l ap difisil pou ou. L ap difisil pou ou. Men m konseye w, tann tou pa w vini. Aprann yon metye. Lè w fin pwofesyonèl, a se moman la, ou ka pran yon fi w marye. Men w pa ka ap kousikuite tèt ou apati de 20 an, 25 an, konsa w fini. Alèkile ou wè konbyen tan w pral viv, 30 an, 40 an avèk viris la sou ou. Lè sa a, kantite moun w ap pilile viris la, w ap bay viris la. Donk, m te, donk m priye w an gras. Lajenès, priye w an gras, tekitizi, met ou kontè, met ou wobinè, fèmen wobinè a pou pa itilize l ditou, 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 ditou. Tann tou pa w, lè w a gon pwofesyon. Afè de pou al nan lanmè al avèk fi, tann lè w fin gen pwofesyon, lè w fin gen pwofesyon, w a kab lib woule a, ou pran fi pa w, w a gen fwaye w a pitit ou, lè sa a w kapab viv trè byen. Se sa m ap di w, pitit mwen yo. Mwen panse doktè a merite yon gwo remèsiman. Oh wi. E nou pap twò fè anpil kòmantè. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann Nital? Nou pap fè twòp kòmantè paske doktè a deja pale dò. Oh bon wi. Donk li rete pou nou di l mèsi. Wi, n ap di l mèsi. N ap di mèsi avèk doktè a. Men gen yon bagay ki enterese m, ki fè m ri. E doktè la, Sofoni, m wè w t ap trè ou te trè souriant talè a, lè doktè a di konsa ke jèn yo, fòk yo te nan pwofesyon, fòk yo aprann yon metye. Se trè enpòtan. E, Nital, san oubliye, sa te fè m M te etone, m di waw. Kote doktè ap di moun ki gen VIH sida yo, pou kòmsi leta ayisyen ta mete yon bagay pou l fè yo pa fè sèks. Kòman? Daprè ou, kòman ou wè sa ta pral fèt? Bon, se trè difisil, se trè difisil. L ap trè difisil, paske gen moun k ap viv avèk, egzakteman, gen moun ki ap viv avèk viris lan ki pa konnen si l fè sida. Vwala. Donk, zanmi telespektatè, m panse ou sot edifye, e menm jan avè nou tou, nou sot edifye nou de Doktè Hervé Fourcand. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Respè, lakilti rantre nan kay la. Donk, nou ka konprann lè m di onè, respè. Paske sa vle di lè m di kilti antre nan kay la, nou pral pale de kilti, nou pral pale lakay. Gen yon mesye ki se yon lejand vivan. Ah! Èske w konprann sa m di a? Yon lejand vivan, sa vle di yon moun ki yon lejand e k ap viv toujou. Ah wi. Mesye sa, sa Hollywood, Hollywood pa t ka fè pandan 1 an, li reyalize l pandan yon mwa. De imaj doub. M panse w konprann sa m di a, Nital. Oh, m ri oh. Non, ou pa dwe ap ri konsa. Non, ah, ou konnen ke jan de bagay sa yo epate m. Sitou lè se yon Ayisyen. Egzat. Egzat. E se yon moun tou ki jwe, se pa ki jwe non, ki reyalize, ki se youn nan reyalizatè lokal L'emprise des ténèbres en Haïti. Fò n konprann sa. Il s'agit d'un grand monsieur que tout moun pral di Baba. Bon, son vrai nom c'est Reynald Delherme, mais je préfère de dire Baba. Bon. Alò, sou non sa li pli koni. Wi. Paske anpil moun depi w di Baba, yo gen atis tout bon, atis tout bon. Atis tout bon, atis tout bon. E youn nan pyonye nan sinema ayisyen an. Youn nan moun ke mwen menm m ap swiv, paske dans la rue on m'appelle Petit Télévision, men se Reynald Télévision, paske pa gen anyen nan televizyon mesye sa pa fè. Donk, cher ami, bon avan m di zanmi telespektatè yo, kisa nou konprann de Reynald, èske n ap kite l pale oubyen n ap. Bon, nou pral ale pou n al poze mesye Delherme kèlke kesyon. Nital. Ah wi. Bon wi, bon. Wi, men non, men non, Nital, ou gen bagay pou pale a Reynald. M konnen ou gen bagay pou pale. E, wow. Sa, se yon Fò n di zanmi reyalite yo tou, ki kote nou t al rankontre mesye sa. Bon, se sa, se sa ki, youn nan bagay ki trè enpòtan, Reyalite se konsa l fè l. Lè pdg nou peye tikè pou nou vwayaje, nou vwayaje. E se sa k fè tou Lema gen yon ekip bagay li t ap fè nan èpòt la, men sa te fè m mal anpil paske Lema se yon dezòd, Milè se yon lòt dezòd. Pandan nèg sa yo te rantre nan Florida avè nou pou n t al jwenn mesye Reynald Delherme nan West Palm Beach. West Palm Beach, ou pa fò nan anglè ou menm. Se sa k te Leklè la. Se sa k te Leklè la. Nou menm nou pa twò fò nan anglè, nou di West Palm Beach. Se pa West Palm Beach, se West Palm Beach. Donk nou te jwenn mesye Reynald Delherme ki pral pale nou un peu de karyè li, de sa l fè e ki toujou rete vivan. Mezanmi, moun ki responsab kilti an Ayiti, m ap mande, avan mesye sa a mouri, onore l vivan. Pa ba l on omaj se lè l mouri l te bon, l te sesi, l te sela. Non, m pa vle sa. Onore l pandan l vivan. Donk Nital, m lese w le swen pou ke ou pale avèk mesye a, e men m a pale avè l aprè. Waw! Mesye Delherme, byenvini nan emisyon Reyalite. Wè, m a bout de souf la, m a kout de souf. E m toujou renmen poze premyè kesyon yo, yo Sophonie ak Petit konnen sa. Sosyete ayisyèn nan konsidere w kòm yon pyonye nan sinema. Pale nou enpe de pakou w nan sinema ayisyen an. Salye Reyalite e byenveni. Bon, pakou mwen se lon e men m pral di w rapidman. Nan kèlkeswa domèn ou ye a, li pa sifi ke w se yon pyonye non. Men li enpòtan ke w kontinye ap travay, ke w kontinye ap evre. E rapidman, m ka di w ke Reynald Delherme se yon moun ki te toujou pasyone de afè sinema. E Reynald Delherme te swiv chimen lekòl pou l al aprann fè sinema. Lè Reynald Delherme te diplome de l'Université de Miami avèk yon bachelier en beaux-arts nan zafè sinematografi, Reynald Delherme te deside tounen ann Ayiti pou l vin non sèlman travay nan domèn sinema, men pou l te vin pataje konesans ke l te akeri an tè etranjè sou afè sinema avèk konpatriyòt li yo, avèk lòt atis ki renmen sinema. E sètensi ke nou te vin kolabore avèk anpil lòt moun ki te vle fè sinema, ki te vle rantre nan domèn sinema a. Men avan tou, alepòk ke m te rantre ann Ayiti, nou pa t ko kòmanse nan sinema. E rezon ki fè n potko kòmanse nan sinema, se paske pou fè sinema, se yon ekip ki fè sa. Yon grenn moun pa ka fè sinema. E pa t gen de teknisyen ann Ayiti nan domèn sinematografi. Donk, youn nan premye bagay ke n te fè, nou te ouvè yon lekòl kote n t ap aprann teknik de pwodiksyon videyografik e sinematografik. E lè nou jije ke n te vin gen yon ekip ki pare, nou te vin soti premye fim nou, ki te Funeray, e sa a, se te an 1986 nou te vin soti Funeray avèk la troupe Languichatte. Donk, ant dat ke m te rantre isi e dat ke m te fin fòme ase moun pou m te fè fim nan, m te travay Télévision Nationale d'Haïti kòm reyalizatè, kòm montè, kòm machinis, kòm kameramann. E se la m te pwodui e reyalize youn nan emisyon ke tout moun jis jounen jodi a, e m gen enpresyon 50 an apre ojodwi, y ap toujou pale de emisyon sa a, se Languichatte au vingtième siècle. E m toujou di ke emisyon sa a se te yon dezyèm inivèsite pou mwen, paske sa m aprann de towo sa a ke yo rele Théodore Beaubrun Languichatte la, ekout, m pa kwè gen yon inivèsite o monn ki gen kourikouloum sa a. E mentnan de 86 a dat, nou travay anpil nan sinema, nou fè plizyè fim, nou fè plizyè fim a siksè, paske se de fim ki te touche reyalite ayisyèn nan, sitou reyalite jenès ayisyèn nan, ti konfli jèn fi genyen ak paran yo, nan afè pa vle yo renmen, etsetera. Donk sa te fè yon gran siksè. Men sa k te vin vrèman make yon gran tounan pou sinema ayisyen ki fè ke anpil moun rele m le parrain du cinéma haïtien, se lefèt ke m te vin aplike yon lòt teknoloji pou fè sinema ann Ayiti. Paske alepòk, e remake m di alepòk, se pelikil yo te konn itilize kòm sipò dakizisyon e de pwojeksyon pou fè fim. Men, fòmil sa se te yon fòmil ki te trè koute. E mwen menm mwen te pran sinema kòm yon disiplin pwofesyonèl. M pa t vle fè l'art pour l'art. Se pa jis m te bezwen di ke Reynald Delherme se yon sineyas. Fò Reynald Delherme ka fè yon fim, fò l ka fè yon dezyèm, fò l ka fè yon twazyèm. E lè w ap antre nan yon biznis, sèl jan ke w kapab fè sa mwen di an, il faut que premye fim nan, fò l bon, men fò l rapòte benefis pou w kapab fè yon dezyèm, pou w kapab fè yon twazyèm. E se konsa mwen te vin deside pou mwen itilize teknoloji videyo kòm fòma dakizisyon dimaj e fòma de pwojeksyon. Alepòk, gen anpil nèg ki te di m se reve m ap reve. Yo te menm ban m non wi, yo te di m mwen pa sineyas, se videyas mwen ye. E youn nan rezon ki fè ke ou wè m te fè parantèz la nan entwodiksyon an la, se paske jounen jodi a, eskize m wi si m gad kamera a pou m di sa, paske m ap pale a tout moun ki te konn ap rele m sineyas yo, jounen jodi a, Hollywood ap fè fim an videyo. Pwojeksyon sinematografik Hollywood jounen jodi a, se avèk pwojektè Sony 4K ke y ap fè l. Donk, èske m te avan le tan? Èske m te predi kòman sa t ap ye? Bon, m a kite sa pou istoryen di l, men sinema ayisyen an, li fè pèse li apati de nouvèl teknoloji sa a ke m te mete an aplikasyon. Donk, vwala an rezime kisa karyè mwen ye. Mesye Delherme, ou gen anpwent ou nan sinema ayisyen an. Kòman w jije kontinite jèn yo k ap vini ki ta renmen fè sinema ann Ayiti? byen fonksyone. E yo pa byen fonksyone, se pa paske yo pa gen bòn istwa, se pa paske yo pa gen bon materyèl non. Ekout, materyèl ki egziste jounen jodi an, si m te reve gen materyèl sa epòk mwen t ap fè sinema, se pa de bagay mwen ta fè. E yo pa byen fonksyone, se paske endistri an pa pwometan ankò. Biznis sinema a se yon biznis ki malerezman prèske mouri, sinema ayisyen an. E gen diferan rezon ki fè ke l prèske mouri. E m byen kontan ke gen moun ki toujou ap milite pou fè de bon film. E se yon bagay ke m toujou kenbe a kè, afè sinema, paske être cinéaste, se pa yon pwofesyon sèlman ke li ye. Être cinéaste se yon pasyon ke li ye, se yon bagay ke w gen nan kè w, se yon fason de viv ke li ye. Se youn nan rezon ke Ozetazini, mwen se youn nan moun ki te vin fòme yon asosyasyon ki rele Haitian American Association of Filmmakers. Lè sal sinema vin fèmen isi, nou pa ka fè grann premyè nou yo, jan w konnen n te konn fè grann premyè nou isi. E n ap pale de Ciné Triomphe, n ap pale de Rex Théâtre, limouzin, moun abiye, bèl bagay, menm jan, ou sonje n te rele devan Rex la ti Hollywood nou, pou moun ki gen memwa. Bon, lè n te vin pa ka fè l ankò isi, paske sal yo te vin fèmen, nou te transpòte bagay sa a Miami. E n te toujou kontinye ap milite, toujou kontinye ap fè afè sinema sa a. Donk, nou toujou la nan domèn sinematografik la. M pa nan mesye Delè, m nan mesye Baba. M aprann se Etazini w ap fè tout bagay yo. E se sa k fè nou menm Télé Éclair deplase nou spesyalman pou nou vin jwenn ou nan West Palm pou di nou kisa Haitian American Association of Filmmakers ap fè. Di nou kisa asosyasyon sa ap fè antanke prezidan asosyasyon an. Bon, jan mwen di w, se yon asosyasyon ke nou te fòme pou regwoupe diferan reyalizatè avèk pwodiktè. Nou te limite asosyasyon an a reyalizatè e pwodiktè. E gen yon rezon pou sa. Se paske lèzenterè e lè difikilte don pwodiktè reyalizatè, li diferan de reyalite e pwoblèm dè teknisyen di sinema. M vle pale w de yon nèg k ap ekri senaryo oubyen youn k ap fè ekleraj, youn k ap fè kamera, yon direktè de la foto. E li diferan de reyalite e difikilte ke yon aktè ap rankontre. Se sa k fè, jis kounye a m poko wè l fèt non, men m te toujou ap pwopoze ke yo fè yon asosyasyon de komedyen nan zafè sinema ayisyen. Ke yo fè yon asosyasyon de teknisyen de ar sa a. Paske pwoblèm nou, byen ke se nan menm bagay la nou ye wi, men pwoblèm nou chak totalman diferan. Alò, asosyasyon sa a, li gen pou vokasyon de pwomouvwa sinema ayisyen an, ede nan distribisyon sinema ayisyen sou diferan fòma. Sela ve di ke e o nivo pwojeksyon an sal, e o nivo distribisyon su DVD, e o nivo eksplwatasyon dan lè stasyon de televizyon, e o nivo eksplwatasyon sou sa yo rele w pay per view. E aktyèlman, gen yon seri de film ayisyen, si w ale sou haiticinema pwen òg, ORG, w ap jwenn ke ou gen dwa peye 3 dola pou gade yon film online. Donk sa a fè pati de eksplwatasyon sinema a. E fò m di w ke nou gen yon gwo nouvèl nou tande ke finalman Triomphe pral ouvè. E sesi se yon gwo espwa ke li ye pou sinema ayisyen an. E gen youn nan bagay ki toujou pa egziste nan sinema, nan, pa nan sinema ayisyen non, nan politik ayisyèn. Paske gen moun ki di m ke souvan yo jije ke mwen ase kritik de gouvènman Martelly-Lamothe la. E se vre ke m ase kritik, e kritik mwen pa toujou yon kritik ki negatif non. E menm lè m fè yon kritik negatif, se yon kritik ki toujou vini avèk sigjesyon. Men lè m tande nouvèl triyonf lan, yon kritik pozitif, refleksyon ke m fè nan tèt pa mwen, sè ke an jeneral, lè gen yon pwojè k kòmanse sou yon rejim, pwojè sa a li mouri sou yon lòt rejim. Pwojè Triyonf lan, se yon pwojè m ap swiv avèk pasyon depi lontan. Depi lè Leta ayisyen te fè akizisyon Triyonf lan, m te konn ki lè l. Pa bliye ke premye fim ayisyen ki sòti sou videyo, Se fineray, se nan Ciné Triomphe, wi, l te soti. Apre sa, Triomphe vin fèmen, nou vin travèse nan lòt sikwi an. Donk, lè mwen tande nouvèl sa a, mwen di, tyen, tyen, yon kritik pozitif pou gouvènman Martelly-Lamothe la. Paske se yon pwojè ki te kòmanse sou Préval, pwojè a pa mouri. E se yon pwojè ki pral trè benefik pou sineyas ayisyen. Evidaman, gen moun k ap swiv ki ka petèt voye ti toya sou mwen, ki ka di ke, ah! Gen lè w konvèti. Bagay sa pa gen konvèsyon ladan l. Oke? Paske depi yon moun ap mache nan lojik pozitivite pou yon bagay e vin jwenn si w ap mache nan lojik pozitivite pou sinema ayisyen, bon, si m pa bat bravo, bon, epi w fè kòlè w di w kite sa, kiyès k ap pèdi? E pa mwen k ap pèdi? Kesyon pa m nan se, jan ou defini, jan ou pale de asosyasyon an, èske asosyasyon sa li ouvè a tout sineyas, ayisyen ou autre? Asosiyasyon gen pwoblèm diferan ke nou menm pa nou. Donk se yon asosyasyon ki ouvè inikman a Ayisyen Ameriken. Pou fè pati de asosyasyon sa a, swa ke ou Ayisyen de nesans, ou gen dwa Ameriken wi, men ou Ayisyen de desandans. Sa vle di, gen dwa gen yon pitit yon Ayisyen k ap fè sinema k vle rantre nan asosyasyon sa a, wi, li ka rantre l. Paske an nou pa bliye, se le grand débat universel e repons final la nou poko janm jwenn li jounen jodi an. Kisa k bay yon fim batistè? Kisa ki fè yon fim ayisyen? Kisa ki fè yon fim panyòl? Kisa ki fè yon fim ameriken? Èske paske fim nan fèt an lang panyòl, li pa sa? Paske majorite fim k ap pase isi yo, yo double an fransè. Se pa fim fransè yo ye, se fim ameriken yo ye. Donk, gen majorite kouran an fè w konnen ke yon fim pòte nasyonalite reyalizatè l. Paske reyalizatè a, se li menm ki pral vizyalize konsèp fim nan. Se li menm ki pral mete senaryo a, avèk aktè yo, avèk jeu aktè yo, avèk priz de vue an, avèk jan son an pran. Se apati de vizyon pa l. E si moun sa a se yon Ayisyen ke l ye, ou pral wè touch ayisyen an nan sinema a. M p ap pale w o nivo teknik non, m ap pale w o nivo feeling ki travèse fason ke reyalizatè a rakonte istwa a. Gen yon lòt kouran ki di w ke sinema a li pòte non li pòte non konpayi de pwodiksyon an. Sela ve di ke si se yon konpayi amerikèn ki vin fè yon film isi, se yon film ameriken ke l ye, menm lè ke film sa a li tounen an Ayiti. Pou m rezime pou piblik k ap swiv lan, Gouverneur de la Rosée se yon film ayisyen. Li rakonte yon istwa ayisyèn. Men se yon konpayi, si m pa bliye, olandèz ou bèlj ki te vin fè l ann Ayiti. Donk, anpil moun k ap swiv mwen la pral di, ah, dans ce cas là, li pa yon fim ayisyen. Men ann pa bliye, reyalizatè a se te Rasoul Labuissin. Byen ke se kòb etranje ki finanse li, men la vizyon ki travèse fim sa a, se vizyon yon Ayisyen, donk mwen menm mwen pral rele l se yon fim ayisyen ke l ye. Donk, an rezime, pwoblèm yon sineyas ayisyen, apwòch yon sineyas ayisyen, li diferan de apwòch yon sineyas dominiken. M pa janm bliye yo te ofri m dans mes débuts en Haïti, te gen yon film, yon gwo film ke yo ta pral tounen au Cap Haïtien, L'Emprise des Ténèbres, e yo te envite m pou m vin travay nan film sa a kòm youn nan asistan reyalizatè lokal yo. E fò m di w, ti salè yo te ofri m pou m al travay la, m depanse plis kòb nan semèn sa a ke m t al travay la ke kòb yo ban mwen an. Men, de toute ma formation, de toute ma vie professionnelle e nan vi m a linivèsite, se premye fwa m ta pral travay sou yon fim ki te gen yon bidjè k depase plis de 3 milyon dola. Donk, pou mwen menm, se te yon lòt inivèsite ke l te ye. E m pa janm bliye Wes Craven, ki te reyalizatè fim sa a, gen yon sekans ke misye pral tounen, misye fè blocking li, misye fè mizansèn li, epi misye mande nou menm kòm asistan reyalizatè lokal, sa nou panse. Alò, pou m penn yon tablo de sekans lan, kijan l ye, E se yon kote ke aktè prensipal la avèk medsen an ki se yon fi ta pwal nan yon zòn pou y al chèche konnen, e yo tande yon istwa de zonbifikasyon, donk yo bezwen al nan zòn nan pou y al konnen. Alò, jan misye deside penn tablo sa a, nou nan yon peyizànri, gen yon madanm k ap soti nan ekran an, kamera ap swiv li, li pase devan yon lòt madanm k ap koko yon rad sou yon, bon, se pa sou yon liy non, la, ou konnen an pwovens, se sou, kòman yo rele sa, yon tip dwa, ya, ke l ap kwoke rad la, epi lè kamera a fè panoramik lan, ou vin jwenn aktè prensipal nou yo k ap vini. Kounye a, lè l mande m, kisa w panse? M di li, ou konnen, ann Ayiti, si madanm sa a pase devan vwazin nan, l pa di l bonjou, vwazin nan pral kay gangan pou l konnen sa madanm nan gen avè li. Paske nan kilti pa nou, ki diferan de kilti ameriken, kote ke moun nan abite 20 tan nan yon apatman ki akote apatman pa li, epi li pa janm di l bonjou, li pa konn kiyès li ye, lakay nou se diferan. Epi l di m, kisa w ta fè? Al fè mizansèn nan mwen. Epi m di madanm nan, oke, lè w rive la, w ap di vwazin kòman w ye, ou p ap ret lontan non, epi w pwale. Epi lè m ale, m eksplike moun yo sa, epi dam ki t ap voye rad la, li di, a, kounye a m konprann, paske m wè vwazin nan pase, l pa di m bonjou. Alò, se sa m vle eksplike w nan diferans ant vizyon yon reyalizatè ayisyen e vizyon yon reyalizatè etranje. Talè a ou t ap pale nou de sal sinema ki pa gen ann Ayiti e ou moutre nou kòman ou kontan ke Triomphe pral reouvè, kote anpil moun pral gen posiblite pou y ale nan sinema, pou yo konnen ke se pa lè yo vwayaje pou y ale nan yon sal sinema. Antanke reyalizatè, èske ou pa panse ta sipoze gen plis sal sinema ki ouvri ann Ayiti? C'est un début. M pa kontan paske m ka rekòmanse fè fim ankò non. M pa kontan pou sineyas ayisyen an non. M kontan pou jenès la ki finalman kapab genyen sinema kòm distraksyon. Sa se premye kontantman m wi. Paske ou imajine w yon jenès k ap leve epi se lè l rive Sendomeng oubyen l rive Miyami li konn sa k rele antre nan yon sal sinema. Paske sinema se distraksyon popilè ki pi aksesib a tout kominote, a tout jenès. Donk, si jenès la byen pwoteje Triomphe, yon pwochen gouvènman ka vin fè youn tou, ka vin fè de, ka vin fè twa. E m pa gen anyen kont yon jenès k ap manifeste pou dwa l non. Men m rann mwen kont tou nan manifestasyon gen anpil kasir. Donk, pwoteje Triomphe lan mwen wi. Pa kraze l non, menm si n ap voye yon wòch, rann mwen sèvis. Di pou baba, m p ap voye wòch sou Triomphe. Petit di Baba, m ka kontinye sou menm lanse a. E Baba, èske antank aktè, reyalizatè, ou ka di ke ou viv de sinema? E il était une fois, wi, m te konn viv de sinema. M voye pitit mwen nan lekòl isi nan sinema. Pa bliye ke m fè high school mwen, m fè inivèsite m Ozetazini. E m te toujou konnen ke to ou ta, timoun mwen yo, se Ozetazini yo pral fè inivèsite yo. Donk, isi m te voye timoun mwen yo nan lekòl ameriken, ki gen yon kourikouloum anglè. Se apati di sinema m te konnen peye lekòl timoun mwen yo. E m te fè yon stasyon ki rele PVS Kanal 16. Bon, n a vini yon lòt lè sou istwa stasyon sa a, pa poze m kesyon sou li pou le moman. Paske se wè m wè gen yon lòt konpayi k ap fonksyone sou li, etsetera. Men, sa se yon lòt entèvyou. E stasyon sa a, se sinema wi ki te konn peye l. Bon, ekout, m kwè youn nan pwodiktè reyalizatè nou se Petit. Petit ka di n plis sou sa. Se ou konprann, lè n chita Triomphe la, nou kwaze pye n Triomphe la, e n ap fè pwomosyon pou sinema ayisyen, se sa k te konn peye li. E se domaj ke m remake ke pou le moman, e stasyon televizyon nan kapital la, e yo pa okipe sinema ayisyen ditou. Nou prèske pa wè fim ayisyen sou televizyon isi, ki yon bagay ki trè move kiltirèlman. E se youn nan travay ke asosyasyon an vle fè tou, se kontakte de pwopriyetè de stasyon televizyon pou nou mande yo èske sinema ayisyen an ka jwenn yon ti plas tou piti, ke menm si se youn ou de fwa pa mwa, yon fim ayisyen ki pou pase sou stasyon yo. Donk sa se youn nan misyon ke nou bay tèt nou. Ki konsèy ou ka pote pou chak jèn k ap gade w nan emisyon Reyalite, ki te konn wè w dan le tan, ki vle fè sinema? Di yo kontinye reve. Paske si w pa reve, w pa ka fè sinema. Fò w reve pou kreye dè zistwa. M ap di yo tou, se malere ke m pa tèlman nan peyi an pou le moman e depi lò, pa gen okenn ekòl ki fè fòmasyon sinematografik. Donk se sa k fè m ta di yo al aprann sinema a. Paske youn nan bagay ki kòz deklen sinema a tou, se paske gen yon seri de nèg ki rele tèt yo sineyas. Nèg yo achte yon kamera, yo pa menm bay tèt yo letan pou yo li prefas ki nan liv ki vin ak kamera a non. Epi nèg yo rele tèt yo sineyas. Donk nèg yo ap vomi yon seri de bagay sou moun ke si se pou la premyè fwa ou vin tonbe sou youn nan fim sa yo, ou gen dwa di ou p ap janm gade sinema ayisyen ankò. Donk m ap di bay tèt yo yon fòmasyon. E m espere ke petèt an 2015, menm lè m pa ka la an pèmanans pou m bay yon fòmasyon, men mwen konte vin reyalize dè seminè ponktyèl. Kòmsi pandan 2 ou 3 semèn mwen ka vini, m vin fè yon seminè ke moun ki vrèman enterese pou fè l. Paske pwofesyon sineyas la, pa gen moun ki ne avèk lasyans enfiz. Pwofesyon sineyas la se yon ar li ye, men kanmenm se yon pwofesyon ke li ye tou. Fò w aprann li. Se pa konsa w annik rete epi w di ke, bon, manman m voye yon ti kamera pou mwen oubyen m jwenn yon youn bò katedral la la, m pwal fè sinema. Leta pa sanksyone metye sinema menm jan yo sanksyone yon doktè. Paske pou yon doktè al swen yon moun ki malad, al swen yon pasyan, fò Leta ba w otorizasyon paske w ka touye moun nan. Bon, m ap di nou sa, ou konnen yon fim gen dwa touye yon moun tou? Si nou konprann mwen, n a wè sa m di a. E emisyon Reyalite kontan pou l te debake lakay ou, pou l vin chèche pou popilasyon an, paske sa fè lontan, men ou pa gen entansyon rantre nan peyi a ditou, paske ou lage nou nèt wi. Ah, m pa lage nou non, ou konnen n ap swiv bagay yo, n ap swiv bagay yo, e Ayiti ou pa ka lage l. M t ap fè yon emisyon Ozetazini, e youn nan bagay ke m te di nan emisyon an, si w pèmèt mwen repete l la bay piblik lan. Ou wè menm lè w Ayisyen natiralize li, Ayisyen an toujou ret Ayisyen. E pou pwouve w ke Ayisyen an toujou ret Ayisyen, lè w ap vwayaje nan yon lòt peyi ou menm lè w ap ranpli yon fòmilè nan peyi kote w natiralize an, yo gen de kesyon yo toujou poze w. Lè w ap antre Ayiti, yo poze w li, si w pral Sendomeng, yo poze w li. Yo mande w ki nasyonalite w. Donk, si w natiralize ameriken, w ap di ameriken. Dezyèm kesyon yo poze w lan, ki peyi dorijin ou? Donk, ou mèt fè sa w vle, w ap toujou Ayisyen jis ou mouri. Mèsi paske w te aksepte pale nan mikwo Reyalite. An reyalite, nou renmen sa, sa w di, en? An reyalite, m ap di nou mèsi. Se Pa gen anpil bagay pou n di ankò, hein. M panse sa, pa gen anpil bagay pou di ankò. Pa gen anpil bagay paske nou tande tout bagay e nou konprann sa k Reynald Delemme nan, nou konprann sa k Baba e nou konprann valè l nan sosyete sa. E n ap redi l ankò ke pou ke moun ki responsab kilti nan peyi sa pa kite lejand vivan sa mouri. Se lè sa pou n pral pote yon bèl jèb de flè pou li, al rann li omaj, al pale yon ekip fransè. M panse. Sosyete nou an, m pa konnen nou, yo fè nou fè yon sòt d'adopsyon. Egzat. Adopte tout bagay k ap sot de leksteryè, sa ki anndan lakay nou, nou pa valorize yo vrèman. Mesye sa, kòmsi dan le tan, lè m te konn tande oubyen m te konn ap gade film li, e sosyete ayisyèn nan kòmsi yo neglije kòmsi se pa anyen. Pou wè moun ap soti nan peyi w, ayè li gen valè, anndan pwòp peyi l, yo pa valorize l. Sa ekeran pou ou menm ki jèn k ap vini. Ann fè yon ti tripotaj. Lè n t ale nan nursing home nan avèk mesye Delemme, se pa anpil, anpil etranje apresye misye. Anpil etranje apresye misye. Donk sa vle di se yon mesye ki merite e plis ke sa nou fè pou li jodi a. Donk, menm bagay la. Alò, mwen menm, mwen ta renmen ke omaj w ap bay yon moun kòmsi ki vrèman yon moun ki gen valè nan sosyete a, ki enpòtan nan sosyete a, se pandan l vivan. Se lè l vivan, wi, se trè enpòtan. Donk, zanmi telespektatè, nou di Mesye Reynald Delherme, on gran mèsi. Bagay, Petit, nou ta renmen konnen kilè mesye Delherme ap retounen ann Ayiti vin wè nou, paske nou wè l lage nou. Enben, n ap tann, paske li pale de ouvèti Triyonf. N ap tann, n ap tann. Donk, mesye Delherme, n ap tann ou. N ap tann ou pou w tounen vin jwenn nou. Nou bezwen w, peyi a bezwen ou. Donk, nan sans sa, zanmi telespektatè, n ap pran yon kout poz, n ap tounen. Emisyon Reyalite rive nan fen l, li rive nan bout li. Nou toujou di a yon lòt solèy. Èske se vre? Nou sou plas Bwaye, fò nou byen la, paske fò nou byen di moun yo. Nou sou plas Bwaye kote n ap viv yon reyalite, kote jèn gason, jèn fi sou plas la ap enjoy yo, epi kote nou gen yon baskèt ki nan do nou la. Se toutafè reyèl reyalite. Donk, zanmi telespektatè, avan mwen menm mwen fè vrèl pou m ale, m ap salye chèf plato nou ki se Lemay Baptiste Muller, ki se yon kameramann enfatigab, le grand Muller. N ap salye Petit Kolo, Pè Michel ki toujou avè nou, ki pa janm lage nou. E n ap salye tout moun Lagonav, se sa? Moun Lagonav, moun Mirbalè ki sipòte cho sa. Donk nou di nou gran mèsi. Mwen menm, m salye moun Petyonvil yo tou. Bon, egzakteman, paske nou, wi, nou lakay moun Petyonvil. Petyonvil, nou konnen bagay pa nou, nou avè nou, nou lakay nou. Donk nou di moun sa yon gran mèsi. M panse samdi pwochen, n ap sou yon lòt plas. Hein? Ebyen wi. Ebyen wi, peyi a se pou nou. N ap kite zanmi telespektatè yo. Bon, n ap oblije kite yo. Bon, nou kòmanse, e fèt lan kòmanse. Se la fèt, se konsa nou kòmanse fèt nou. Bon wi, nou kòmanse fèt lan konsa. Alò, nou menm, nou kòmanse, nou nan fen ane a, bon se la nou menm nou kòmanse. Nou kòmanse fèt la sou Plas Bwaye. Donk zanmi telespektatè, jan n te konprann li, Nital, ou te trè kontan? Oh wi, e an plen è la, sa fè m byen. Bon bagay. Sofoni, ou te kontan tou? Oh wi, mwen menm se avèk yon vrè, yon gran jwa pou m te sou Plas Bwaye la, pou m ta prezante zanmi telespektatè emisyon Reyalite. E n ap di w pase yon bon wikenn. E n ap di w pa fè enpridans. Moun ki pral nan plaj yo, bon, sa ki deja sou plaj yo. Veye, veye! Oh wi, fè atansyon, pa bwè twòp alkòl. Ah wi. Pridan. Yes. A samdi pwochen. A samdi pwochen. Oh wi. Enben nou gon ti mòd, nou leve 3 ti men yo ansanm. Kòman l ye menm? Une réalité pour mieux connaître notre culture. Tout à fait. Une bonne réalité pour que notre société soit réelle. Et oui, la santé est une réalité dans le show Réalité. L'émission Réalité, c'est une liaison entre vous et nous. Suivez tous les samedis sur Radio Télé Éclair.